M pa konnen si ou fè eksperyans sa deja. Ou konn kwaze ansanm avèk on fanm, ou poko menm touche fi a l tonbe falsiyis. Fanm sa yo toujou pa dous. Ou konn kwaze ansanm avèk on gason, fenk ou manyen ti pwent tete l, wouyy, pa fè sa, pa fè sa, kite m. Gason sa yo tank yo pa gen bann. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, aktyèlman la a, se nan sitiyasyon sa a chèf de gang Vitelòm twouve l. He, Vitelòm pran nan zizirit. Bwa poko menm rive sou Vitelòm, li kòmanse gouye kò l. Vitelòm kòmanse depale, m pral fè w tande, ou mèt rete la. Lapolis ansanm avèk lame Dayiti mete kontwòl, medam, matmwazèl e mesye, sou Vilaj de Dye. Depi Pòtay jiska Matisan 7 bloke, anyen pa rantre, anyen pa sòti. E sa ki grav, medam, matmwazèl e mesye, se sèl Natcom k ap fonksyone, paske Digicel pa ka pase pou al pote gaz nan baz. E sou lanmè a, sòlda lame Dayiti rete gade non sansib a la gachèt, filè yo nan men yo, nenpòt ti grenn k ap eseye travèse pou yo fè.